kèlkeswa ran w, depi lajistis peyi w bezwen w, il suffit ke l respekte pwosedi yo, ou dwe reponn prezan. Donk mwen menm kòm sitwayen ayisyen, mwen menm kòm jounalis responsab, il y a le juge d'instruction Marthel Jean Claude k ap enstwi dosye ministè afè etranjè la, ki gen pou wè avèk kesyon kòripsyon autour d'un ensemble de bourses que la Fédération de Russie te akòde Ayiti. Donk jij la okouran ke m se premye jounalis ki te fè revelasyon pou m te di men kisa k ap pase o nivo de la direction culturelle du dit ministère, e ULCC ta pral sezi de kesyon an par la suite epi konfime tout sa m te fè kòm revelasyon yo a plis de 100 pou 100. Donk jij la te di bon, li te enpòtan pou l te tande m a titre de témoin e m te akonpanye m de avoka m Jean Simson Desenclos avèk tout zanmi m tankou Pouchon Noël ki bò kote m nan la, epi nou vin reponn kesyon jij la kòmsadwa. Se te sa. Nan tèm de kowoperasyon, jij la, èske li satisfè de kowoperasyon an? M pa konn si jij la satisfè, men sa k sèten, jij la poze m kesyon, mwen reponn. Kòm yo toujou di sa, menm si m se pwofàn nan kesyon an, yo di l'instruction est secrète. M gen dwa pa ka an mezi di nou kisa k te poze kòm kesyon, kisa m te bay kòm repons. Sepandan, mwen kapab di nou, mwen te reponn a tout kesyon jij la te poze e, a mon sans, m te wè jij la edifye. Mentnan, si jij la estime gen de lòt bagay li bezwen anplis, donk mwen toujou rete dispoze e disponib nenpòt lè pou lajistis peyi m. Donk pa t gen yon perèz avan ke jij la te mande prezans ou la? Pa t gen okenn pè, pou la senp e bòn rezon ke mwen menm mwen ap fonksyone anndan peyi a, e mwen fè lajistis peyi m konfyans, e yo rele m, m te jwenn envitasyon an yè, se vrè ke m te gen ti dout sou vrè motif la, men m te pale a avoka m ki ta pral konfime m pou mwen men nan ki kad yo envite m, epi m te deside avèk Direksyon Jeneral Radyo Televizyon Karayib, kòlèg mwen, zanmi m, ke m ap reponn kesyon jij la. Alò, nou konnen antanke jounalis ou abitye jwenn plizyè menas, èske aprè tip de temwen sa ou vin la, èske ou pa panse ke ka gen plizyè lòt toujou pa rapò avèk malè ka kenbe yo? Bon, timoun pa rantre nan jandam. M panse lavi, chak chwa w fè li gen de konsekans. Mwen m chwazi mennen yon batay anndan peyi a kòm jounalis angaje. Mwen espere a tout bagay. Menm jan m panse nenpòt ki jou yo te ka envite m vin di m, vin di yon bagay la pa rapò a yon deklarasyon, yon kòmantè, yon analiz m te fè. Menm jan tou m panse nenpòt lòt bagay ka rive, sitou lè n ap di de pawòl ki deranje yon seri de moun, ki pa fè yon seri de moun plezi, e nou konn kisa reyalite a ye nan peyi Dayiti, se yon peyi ki kowonpi sur toute la ligne, se yon peyi ki karakterize pa lenpinite, donk gen anpil bagay ki ka rive, nou espere avè yo, sof ke tout sa ki depann de nou yo, pou n fè kòm pridans, nou fè yo, tout sa n dwe pran kòm dispozisyon, ou konprann, pou n pwoteje tèt nou, nou fè l, men sof ke nou konnen nou pa gen pwoblèm avèk pèsonn, nou konnen nou menm nou pa gen pèsonn kòm ènmi, nou se yon jounalis k ap fè travay li, e au regard de sa lwa peyi a egzije, au regard de prensip metye a, etsetera, se sa. Mèsi. Ok.